sitwayen. Nou pa pou defann nou. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue. Bonjour, honorables sénateurs de la République. Jodi a, nou te sipoze genyen yon seremoni espesyal an Asanble Nasyonal pou n te ouvri yon sesyon òdinè d'une législature. Malerezman, pou dè pwoblèm endepandan de notre volonté, nou pa ka fè. De ce fait, prezidan Sena a, ki nòmalman ta sipoze être le président de l'Assemblée nationale, li vle fè yon adrès a la nasyon an jeneral e li vle tou adrese a tout anplwaye Sena e l ap emile yo pou yo retounen vin pran travay yo nòmalman. Toutswit, m ap pase mikwo a ba senatè Joseph Lambert, prezidan Sena a, pou li fè adrès li a la nasyon. Monsieur le Président, je vous invite à venir vous adresser à la nation, s'il vous plaît. Collègues sénateurs, ah, ouais. Madame la secrétaire générale du Sénat de la République, tout anplwaye Sena a, san distenksyon ni eksklizif, zanmi, près pale, ekri, televize e an liy. Au nom du bureau du Sénat de la République, je tiens d'abord à vous présenter des vœux de paix et de courage, puisque nous sommes encore à la deuxième semaine du nouvel an. Une heureuse coïncidence amenée par notre Constitution et qui me vaut de renouveler à chacune et à chacun de vous mes sentiments personnels. Depi ke pèp ayisyen an pwoklame Konstitisyon 87 la, pou li adopte yon rejim demokratik, kò lejislatif la, chak dezyèm lendi nan mwa janvye, gen devwa pou l reyini Sena Repiblik la ak Chanm Depite a nan yon sèl asanble, sèl asanble sa a ki gen pouvwa pou l ouvri sesyon lejislativ la. E reyinyon de chanm sa yo ansanm rele Asanble Nasyonal. Asanble Nasyonal sa a, yn fwa ke l konstitiye, li resevwa prensipo administratè Leta a ki genyen on bò, Prezidan Repiblik la ki pou vin fè on diskou sou eta nachon an. Li genyen premye minis lan ki genyen li menm pou l vin bay bilan aktivite ke l reyalize pandan dènye ane ki t sot pase a. Li genyen byen si prezidan Sena a ki vin fè ofis prezidan Asanble Nasyonal, li genyen tou pou l pale avèk pèp la, avèk mandan nou yo, avèk kòlèg senatè pou l konnen kisa ke yo gen nan djakout yo pou ane k ap vini an. Malerezman, nou pa kapab fè Asanble Nasyonal la, paske Chanm Depite a pa la depi 2020, de tyè Sena pati depi 2020, e rete on sèl lòt tyè Sena, sèl lòt tyè Sena sa a ki la e ki gon manda k ap fini an janvye 2023. Manda sa a, se pa yon manda ke yo fè kado, ni yon prezidan repiblik, se pa t yon prezidan repiblik ki ba li l. Se pa yon premye minis ki ka ba li l ou ki te ba li l. Se pèp ayisyen an, avèk bilten vòt ki nan men l, ki souverènman ale ranpli devwa sitwayen yo pou yo chwazi moun ke yo pi pito nan chak depatman e ki bay moun sa a dwa pou l vin syeje anndan Sena Repiblik la kòm senatè Repiblik ki genyen pou fè lwa, ki pou veye sou egzekitif la e ki pou de tanzantan ap vin lakay yo pou vin di yo kisa k ap regle anndan peyi a. Yo gen lòt atribisyon tou. Jounen jodi a, Sena Repiblik la afime e pa vwa prezidan l, a wot e entelijib vwa, ke senatè ki la yo, se 10 senatè ki pa de senatè bakoulou. Se pa de senatè ki antre isi a nan kontrebann. Se senatè a pa antyè ki antre dezyèm lendi janvye 2017, apre ke lòt senatè ki te la deja valide pouvwa yo, e nan pwosè vèbal la yo mansyone klè ke senatè sa yo, yo antre nan mwa janvye oubyen yo antre nan mwa fevriye, oubyen yo antre nan mwa mas oubyen avril oubyen me, tankou l te ye pou senatè Sildò, pou senatè Kedlè, pou senatè Patrice Dumont, Fethière, eksetera. Ebyen yo te di, ke w antre an me 2017, an avril 2017, manda w ap fini nan dezyèm lendi janvye 2023. Ebyen nou te vle on fwa pou tout pou nou fikse kesyon sa a e pou n di manda sa a pa fè kesyon machandaj avèk ki ke se swa. Ayisyen, Ayisyèn yo gade on move souvni de ane 2021 sa a. On ane 2021 ki te gen anpil difikilte. Peyi nou an konnen anpil eprèv e anpil pwoblèm anndan peyi a konn mennen dèfwa gwo manifestasyon. Manifestasyon ki le pli souvan konn vyolan. Kòlèg senatè, fonksyonè palman an, pèp ayisyen k ap tande nou la. La déraison qui règne aujourd'hui dans ce pays a tout dérangé. Des voix se réclamant de la mouvance démocratique, ne se sont pas embarrassées de proposer tout ce qui est contraire aux normes et elles encouragent la révocation du mandat des élus. Cette démarche qui semble ignorer toute mesure porte un projet qui consiste à renverser les institutions qui constituent jusqu'ici les principaux acquis de ce régime démocratique que nous peinons à consolider. C'est ainsi que depuis trois longues années, gon banditisme calculé ki pa rete pwogrese nan zòn metwopolitèn nan e ki ale jous nan pwovens. Si Matisan sifi li menm pou kont li pou l paralize 4 depatman avèk yon bò nan lwès la, nou dwe rekonèt ke gang yo ap opere nan tout peyi a. Et les conséquences sont dévastatrices sur l'économie nationale qui est déjà maigre. Toutefois, si ou pa jwenn pil moun k ap ranmase kadav, si kochon pa antere yo nan vant yo avèk chen, ebyen, se yon fanmi k ap rele ni moun lòt bò, k ap rele ni moun pa bò isi, e ki dèfwa ap rele nan radyo pou vin fè lakòlèt pou li, pou l wè si li te ka jwenn ranson ke ravisè yo reklame. Koze sa a tris. Les autorités de l'État ont le devoir d'assumer l'héritage d'une mauvaise gestion selon le grand principe de la continuité qui n'admet pas de séparation entre l'actif et le passif. Certaines revendications vont certainement revenir, très certainement, puisque les enseignants sont légitimes à réclamer leurs arriérés de salaire, comme les policiers ou les autres employés de l'administration publique sont habiles à réclamer de meilleurs traitements. Outre ces besoins naturels, la revendication principale de la population haïtienne est aujourd'hui la sécurité à rétablir. Bravo. Mesdames, Messieurs, je prends cette liberté de produire mon observation personnelle sur le problème haïtien. Car l'homme d'État se doit d'exposer sa compréhension de la situation nationale sans aucune crainte de s'exposer lui-même. Aujourd'hui, plus que hier, notre pays a besoin de franc-parler, d'une parole vraie qui soit en rapport avec le fait social haïtien. Et nous nous attardons trop au conjoncturel dans un comportement de sapeur-pompier qui n'a jamais su donner de résultats. Pendant trop longtemps, nous parlons d'une certaine Haïti dont les souvenirs mettent à mal les nostalgies encore incapables d'admettre que notre pays n'est pas seulement constitué de villes, de bidonvilles, men peyi nou an tou, li gen seksyon kominal, li gen katye, li gen abitasyon, eksetera. Nou konprann fòmal, jounen jodi a, kòman fè ke priyorite a sekirite an pa kapab akòde a egzekitif ki an plas la. Se kòm kwa tout bagay ale byen, o pwen ou eleksyon kapab anonse san traka. Kòm kwa kandida ka fè kanpay, moun kapab al vote, Nan nenpòt ki kote, nan nenpòt ki kwen nan teritwa. N ap di li fo. Se kòmkwa jodi an, egzekitif la pa janm wè nesesite ni konprann ke gen yon ansanm de bagay ki pou fèt anndan seksyon kominal yo oubyen anndan peyi a. De pwojè te inisye pa prezidan Jovenel. Se kòmkwa depi Jovenel fin mouri a, pwojè sa yo tou mouri tou avèk Jovenel. Bravo, bravo, bravo. Wout Jeremi, Iwa, Abriko, Dam Mari. Kòmkwa prezidan Jovenel mouri, wout sa yo tou, se fini. Kafou Jòf Pòdepè, m pako janm tande pale de sa. M pa kwè ke gen yon mèt asfal ki ankò mete sou wout la, ni yon kilomèt kanivo ankò fèt sou wout la. Elektrisite anndan peyi a. La Kafou, te gen yon gwo santral elektrik. Se kòmkwa tout bagay alarè. Pwojè Maryon. Wout sou Benè pou ale Kot-de-Fè oubyen pou sòti nan tèt Savann Zonbi pou ale Tyòt, Ansapit, Bèlans, se kòmkwa kote sa yo pa egziste. Li pa nòmal. Se sa k fè jounen jodi an, nou di Fòk nou wè peyi a yon lòt jan. Nou atarde nou twòp pou n ap goumen kòmkwa pou n rale dra a kouvri pye nou. Kòmkwa dra sa a ki fin dechikte, dra sa a ki fin abime, kòmkwa gen dra toujou oubyen rete dra toujou ki pou kouvri pye moun. Le traumatisme de l'esclavage que nous traînons jusqu'à ces instants avec son cortège de préjugés, nous empêche de nous constituer pour construire notre pays et souvent nous cédons au manque d'imagination. Parmi nous, il y a certains qui font beaucoup trop dans ce qu'ils ne doivent pas faire.